1, depi m di l yo p ap kwè m pou konpòteman m, epi tou lè ou di moun sa tou y ap fawouche w. Ok, di nou laj ou. M gen 22 zan. Ok, 22 zan ou poko janm fè bagay ditou? Non. Ok. Benzen, ki laj ou? 25 an. Èske ou fè bagay deja? Non. Ok. Èske ou menm ou gen difikilte pou di ke ou poko fè l? Èske ou konn santi w wont lè ou di ou poko fè? Non. Nòmalman, un peu. M konn santi sa un peu. Ok. Sa rive w deja ou gon moun ki fawouche w? Wi. Paske m konn gen gwoup zanmi m, yo konn ap di m, oh, sa k pase w menn? Ou se yon jèn gason, ou byen pòtan, ou gen frap sou ou menn, sa k pase w menn? Donk nèg yo konn mete m nan yon kad, yo minimize m anpil. Ok. E Rose, ki dènye fwa sa te rive w gon moun ki te swa joure w paske ou di l ou poko fè bagay oubyen tou ki dènye fwa on moun te panse ke ou fè bagay deja pa rapò ak konpòtman w? Bon, tou dènyeman, fason moun nan lè li wè w pa rapò avèk sa w di, souvan tout sa w di li toujou panse se yon bagay ou fè ki fè w di l. Men pa kont ou li, ou tande lè moun ap pale, ou kominike ansanm avèk moun, w ap aprann kanmenm. Se aprann w ap aprann. Pou w di yon bagay se pa paske w fè l. Se pa paske m te ka di, tankou yon eksperyans veki, m fè yon bagay, m konnen l. Non, mwen li, mwen kominike ansanm avèk moun, w aprann. M panse si m di yon bagay, ou pa ka jije m pou di, ou gade aparans mwen, ou gade kò m, ou di konsa, ah, tifi sa pa vyèj. Li pa make nan fwontèn mwen. Vyèj pa make nan fwontèn mwen. Ou konn si m vyèj, se pa kò m pou gade pou di m vyèj. Se pa sa m di ou pral gade pou di tifi sa vyèj. Non, nan sans sa m. Ok. Benzen, kisa w panse ki ta dwe fèt nan sosyete a pou moun yo ka aksepte lòt moun yo jan yo ye san yo pa eseye rabese yo pa rapò avèk pozisyon yo oubyen pa rapò ak yon bagay yo poko fè? Bon, sitou nan sosyete ayisyèn nan gen pwoblèm sa. Yo pa respekte dwa moun. Donk chak moun gen yon dwa, gen yon egzanp, li gen yon liy ke l swiv. Donk yon moun ki vyèj, ou di non l pa vyèj, yon moun ki di li vyèj ou menm ou di wi, li pa, donk vin gon, ou pa respekte dwa moun nan. Chak moun gen yon liy, gen yon konpòteman, gen yon fason ke yo ye. M panse ke fòk sa ta trete nòmalman. Fò l ta trete. Paske, wi, pou ka aksepte tout moun. Paske chak moun, menm jan nan endikap tou, gen de moun ki endikap ki pè. Pa egzanp, frè Gab, li te gen yon zye ki bagay, aprè byen ta li vin, li te pè. Donk, li te pè pou l afiche, pou l di, bon, m te gen tèl pwoblèm. Donk, se menm jan an tou. Donk, fò ke moun yo pa pè pou yo di kiyès yo ye, men ki moun mwen ye. Donk, fò sa kapab rezoud. Ok. Dènye kesyon sa a, se pou nou de. Èske n panse li fasil nan dènye tan sa yo pou yon jèn nan laj nou, Rose 22 zan, Benzen 25 an, rete vyèj pa rapò avèk volim bagay l ap wè, sa l ap tande? Kòman nou menm nou fè pou n reyisi fè rezistans sa, si m ta rele l konsa? Bon, pou mwen, jan m wè bagay yo ye kounye a, jan bagay yo ap dejenere, li pa fasil pou w jwenn yon jèn li vyèj oubyen yon fi oubyen yon gason li vyèj. Paske kounye a tan ou sou tout Facebook, ou wè tout bagay, moun nan sou lòt bagay, l ap gade lòt bagay. Mwen menm, kisa k fè m chwazi fè l, m pa di, pou fwa kretyèn mwen m fè l. Epi pou evite gwosès prekòs sa m pa t vle fè pitit kounya, evite maladi, m chwazi pa fè l. Bon, se chwa m, yon moun pa ka kont chwa m paske m deside ret vyèj. Pafè. Ok, Benzen? Bon, jenerasyon 2000 lan gen yon gran diferans avèk, bon, moun ki fèt aprè 2000 yo. Donk mwen menm mwen pa nan 2000. M gen 25 an, si m te nan 2000 m pa t ap gen 25 an. Donk se pou m kapab fè yon diferans ant jenerasyon 1900 yo avèk 2000 lan. Donk a no jou nou wè 2000 yo tèlman egzajere, donk l ap difisil e m ap parye anpil si pa gen yon siveyans paran oubyen fwa relijyez, donk moun yo p ap kapab fè tout tan sa pou yo di bon m kenbe tèt mwen e m pa, m ap prezève tèt mwen, m poko ap lage kò m nan bagay sa yo. Ok, nou lejèman pase akote, sitou ou menm, men m ap repoze nou yon lòt ti kesyon. Èske nou santi nou nan lit pa rapò ak chwa sa? Bon, nòmal, natirèlman wi. Paske si w vle fè, se yon bagay, se pa yon bagay ki fasil yon moun pou l vyèj, li di li vle rete vyèj, sitou si moun nan gen mennaj, e li konn ap bo, karese, li vrèman difisil pou moun nan li nan yon lit. Moun sa fò ou priye, ou priye epitou ou evite gade de bagay k ap eksite w fè l. Epitou ou evite nan yon pozisyon ansanm, swa ansanm avèk mennaj ou, kèlkonk, yon zanmi, kèlkonk, ou evite nan yon lye ansanm avèk moun sa. Bon mwen menm se mezi sa yo m konn pran pou sa pa, pou m arive kenbe. Ok. Benzen? Donk, a vrè di, li pa yon bagay ki fasil. Paske ou se yon jèn gason, w ap manje, ou pa malad, donk ou pa yon wobo tou, donk tout sans ou ap fonksyone. E w ap wè moun tou, tout bagay sa yo. Donk sèvo, pou m kapab gade sèvo m nan jan de bagay sa yo, m oblije fè chastete. Donk m gade lespri m yon fason pou m pa, kòmsi, ekspoze m nan de milye ki ka deranje m. Pa egzanp, m evite sòti al nan pisin kote m ap wè moun k ap fonksyone, pou m ka gade lespri m nan yon fason pou mwen menm tou m pa gen yon pouse ki pou al pèmèt mwen al fè kèk bagay. Donk, se sa. Ok, mèsi anpil. Ki dènye mesaj nou genyen pou tout jèn ki ap gade nou? Avèk tou pou moun ki pa vle aksepte moun jan yo ye. Bon mwen ki mesaj mwen gen pou jèn, pou timoun 2000 yo, bon si moun nan deja nan sa lap fè, li deja nan fè bagay map konseye li pwoteje tèt li pou evite ansent san w pat menm bezwen sa menm, sitou sosyete ayisyèn nan nou konn kijan sa ye deja, bagay yo vrèman difisil nan peyi a, Epi pwoteje tèt ou pou w pa pran maladi moun konn pran nan fè bagay, epi tou pou evite ansent bonè. Pou lè konsa, lè yon timoun ansent, imajine ou lekòl, ou oblije kanpe lekòl ou pou ede, e si ou pa t ap fè anyen, se gwo pwoblèm. Bon, m ap konseye jèn yo, pwoteje tèt yo nan sa y ap fè. E si yon moun tou, si yon moun ou vyèj, ou pa bezwen wont pou w di ou vyèj. Pa wont pou di sa w ye, yo but moun nan ka pa deside aksepte, men ou pa gen dwa wont pou di sa w ye, ou se moun. M panse tout moun gen dwa pou yo. Pou m ka tèmine, m kapab di, ou pa bezwen pè pou di kiyès ou ye. Ou pa bezwen pè. Men pandan ke w ap pran tèt ou an, w ap kenbe tèt ou an, men fò w pa atansyon, fò w fè anpil atansyon tou pou tèt ou pa ret nan men w. Dakò? Pou tou 6, pa mouri nan men w. Ok. Mèsi anpil, se te yon plezi. Dakò, mèsi.